Vin gade avè m pandan vakans lan, on fwa yo fè pou timoun, yo fè pou gen jèn tou ki patisipe. Chak sa ke n ap gade yo la, s on pwojè ke timoun yo yo menm yo prezante. Sètadi, selon sa ke yo ta renmen aprann lè yo vin gran. Si timoun nan renmen konstriksyon, li renmen jaden, enben, yo fè l prezante yon pwojè nan sa l ta renmen ye a. W ap wè la a, chak etikèt yo, w ap wè yo gen prim yo. Pa egzanp, etikèt sa ou wè l gen 3 prim, enben sila sa a, timoun sa a, se li ki chanpyon. An nou gade lòt pwojè ansanm avè m. Pa egzanp la, sa se timoun ki ta renmen vin yon farmer oubyen yon sa yo rele jadinye a. Men pwojè yo. Ann ale lòt bò a, n ap wè konstriksyon. Konprann? Plizyè pwojè ke timoun yo yo menm yo prezante. Sa vle di ke se vre yo an vakans, men tan an li menm li pa pèdi. E se sa wi, pou nou kòmanse kopye jounen jodi an Ayisyen. Timoun nan depi l tou piti pou l kòmanse viv rèv li a. Li ka kòmanse prezante kisa ke l vle ye demen nan vi a. Ann gade la. Wè la, la genyen plizyè pwojè ki la. Wè li? Plizyè pwojè ki prezante sou tab sa. Ann avanse lòt bò a la, n ap gade kèk lòt pwojè ankò. Pa egzanp la, pwojè timoun sa la, sa se li ki chanpyon an. Wè li? Li gen 3 prim. Ann avanse pi devan toujou. Tout sa yo, se pwojè timoun yo yo menm, yo prezante, selon sa ke yo ta vle ye nan vi an. Men poutan nou menm Ayisyen, nou pa eseye kopye sa ki bon lòt kote yo non. Men dèfwa, nou plis kopye sa ki negatif yo. Ann avanse lòt bò isit, ki gen kèk lòt pwojè ankò. La ankò, la nou genyen 1, 2, 3, 4, 5 pwojè sou tab sa. Ann gade la ankò, gen kèk lòt pwojè ki lòt bò isi a. Gen plizyè moun. La, si timoun nan li vle vin yon nan domèn elektrik, wè la, gen yon pwojè la. Kòm yo di, pa touche, m ka fè yon ti dezòd tou piti. Sa se yon pwojè. Wè li? Sa a, lè w balanse l, wè li, li limen. Se yon pwojè li ye. Tout sa yo, se de bagay ke nou ka kopye sou lòt peyi. Oh, yeah, you don't ever wanna touch. Yes, okay. La, se pwojè nan domèn manje. Wè la, timoun nan li prezante pwojè pa l la. Ann gade la, nou wè la gen plizyè moun ki gen gwo prim la. Ann avanse la, ann avanse la toujou. N ap gade pandan vakans lan, yo fè, yo kenbe timoun yo nan de bagay ekstraòdinè. Lòt bò a, se rad. Sètadi ke si timoun nan vle koud, tou sa, yo gen pwojè pou li. Ann gade lòt bò a la, nan domèn konstriksyon oubyen si timoun nan li menm, li renmen bagay ebenis, chapant, gen pwojè pou li la. Se tout sa yo nan domèn elektwonik. Wè li? Ann ale la pou nou wè, nan patisri la, gen pwojè, si timoun nan se gato l vle fè, li prezante pwojè l. Ann gade la, èske gen chanpyon la sou tab sa la? N ap gade, se tout sa yo, nou ka kopye yo, Ayisyen. La, nou gade la, nou wè etikèt yo. M ap eseye chèche chanpyon ki sou tab sa, vwala. Men moun ki chanpyon an. Wè li? Se sa yo pou nou kòmanse kopye nan lòt peyi yo. Se pa de imaj negatif yo pou nou sèlman ap kopye, pandansetan gen de imaj pozitif ke nou ka aprann nan lòt peyi yo.